Hola, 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 silvouplè. Silvouplè, silvouplè. Prezidan pral pale. Silvouplè. Prezidan sa. Prezidan pale. Michel Martelly pale. Prezidan sa. Ah, mesye, pale, prezidan. Jan mò tris la. Mwen se yon bagay serye w ta pral pale. Sa fè w fache konsa, manman? Mwen santi se pa konsa moun wè w. Ah, m ap rele w, m pa ka jwenn ou, m ekri w, m pa ka jwenn ou, m pa konn sa k pase. Manmi, si w te konnen ki pwoblèm nou te gen pandan semèn sa a, cheri, sa t ap fè w mal anpil, manmi. Ebyen di m, m pa konnen, e di w ap di m cheri, di m. M kwè jodi an fè 3 jou depi nou pa pale. E men m vin bò kote w la. So, m ap fè de vye kochma, chouchou. Menm lekòl lan m pa ale, se poutèt sa, paske mwen m di m pa pran lari an menm. Avan m dòmi, mwen wè se pandan m prale Miragwàn, machin fè aksidan ansanm avèk mwen. Mwen m trè grav, men m pa mouri. Avan yè swa ankò mwen dòmi, mwen wè se pandan m ap sòti lekòl lan, epi mwen rive Pòtay Leyogàn, vòlè fouye machin nan, yo tire m. Mwen pa mouri. Lè mwen leve kounya m ap di manman m sa, manman m di waw, sa se yon sinas li ye, piga m al lekòl lan, just kite koze la. Wi, men m kwè manmi, nou pale chouchou. Kounya w gentan panse mal wi manmi, pral di lòt fi ki pran m. Non, m pa panse mal, paske m konn sa k nan men m. Aha, paske m toujou di w, wè, m pa, bon, m te mèt jwenn viza manmi, m pap ka lese w bebe. Paske w konnen se okipasyon m manmi. Wi, m konn sa. Ey, pandan se tan n ap pale konsa la, kot Slave? Trè byen. Epi kreten an gen repriz wi papa. Yon moun ki gen nimewo a rele l. Ben, tout nèg la ki enterese m. Ba misye Bruno. Non, fò n konnen, mesye, mesye, fò n konnen. Tout sa k ap fèt gon an tèt. Enben, Slave an, enben, Slave pa ka fè. Silans, silans, ann rele misye, ann rele misye. Se swa mwen renmen Slave ki ta fè l, m ta byen renmen Slave di non. Sa mwen fè pou ou? Misye toujou ap pran pòz bagay. Ale, ale. Ale. WhatsApp mwen li la. Wè, shit man. Wi, sa se di yon bèl pawòl la, ban m kòd misye. M ta byen renmen Slave di non. Se swa mwen renmen Slave pou ki òganize l. Slave di non nan fè. Zòrèy li menm li tou kanpe. Sonje m di w pa di m zòrèy kanpe. Sonje m di sa. Ajan kole nèg la telefòn ap sone vin ap fè bri nou menm. Telefòn mwen ap sone la, eskize. Oh, sa k gen la my man? Sa k ap fèt la? Ah, mwen m pa tande w menm, men m oblije ba w yon kòl. Ah, m konn sa, ti djòlè. Monchè, m rele w pou de rezon la. Premye rezon an, èske w prè pou sa, piti? Ki rezon li la? Sa vle di, m gentan konnen m premye nan sal la. Repriz, tèt dwat. Kisa? Ah, ou pa t konn sa? Ou pi kreten. Ah, pa di m bagay sa, monchè. Anjina avèk tèt cho yo pi nan sal la. Ok, m konn sa, wi. Sa vle di se bèl fanm yo ye, epi m konprann. Tenten, mesye. Ou konn sa k pi enpòtan pou mwen la? Se kote n ap fè lane a la. Kisa? Dezyèm rezon an pita. Monchè, ou wè ane a la bòde pa m. Afè piknik lan, m pa ladan. Poko, poko, m pa konprann, m pa konprann. Paske m ap fè de vye kochma. Mwen m pa vle, wè menm lekòl lan m pa vini, se pou bagay sa ki fè m pa vini lekòl. Sa ou k enpòtan pou mwen menm menm. M tande l di l fè aksidan. Baz, baz, m tande w fè aksidan. Grenn ou pa koupe menm. Monchè antoulèka papa m pa. Monchè, m pa nan bagay sa bon, ok patnè m ou ye m pa bezwen pran desepsyon men m pa prale. Slave! Men telefòn nan li fèmen sou papa. Ah nèg sa yo ta fè atè, m ap pale m de bagay piknik, ay m deja m deja konpoze, m tande oh m pa reyisi bagay sa yo, moun ki pi mal nan sal lan moun sa yo pase. E mwen boum tande m pa reyisi, y ap pale m de bagay piknik, cheri a m pa nan piknik menm. Mwen menm se patnè m li ye, m fèmen telefòn nan nan figi l, m pa nan piknik. Oh cheri, m te vle al avè w. Kisa bebe? M te vle al avè w kòm. Ou te vle al avè m cheri? Wi. Jan bagay yo ye la manmi? Ah, n ap reziyen nou. Bon m di w m ap fè de vye kochma jou ou ta vle m al moute machin al nan piknik cheri? W ap fè sakrifis la pou mwen. Sakrifis lan pou ou. Men, kenpòt sa ki rive m sou kont ou wi. Ou di wi vre? Wi. Sa vle di la si m damou ou ka fè m bay manmi? E kòm se chwa pa w, kenpòt sa m genyen sou kont ou. Men telefòn nan ap sone. Yo sa k gen la ti djòlè? Monchè e pa mwen menm non papa, di moun yo prepare yo paske mwen m te gentan fin motive m pa t ap mete m nan bagay piknik sa, kòm bebe a di m fòk m ale pou l ka patisipe m oblije fè l. Men sa! Kounya m ka konprann ou menn. Enben ki kote n ap fè lane a la baz? Monchè pa gen pwoblèm non, bon pou kote a la ane a n pa pral Pòtaleki, lèziwa n ap lage l. Di moun yo prepare yo baz. Burn it up, burn we a burn it up, burn we a burn it up. Lighter make me light it up. Burn we a burn it up. Burn we a burn it up. Magada. Burning the marijuana, burning the marijuana, burning the marijuana, chilling pon the corner, smoking the marijuana, smoking the marijuana, smoking the marijuana, chop a clip banana, burning the marijuana, burning the marijuana, burning the marijuana, chilling pon the corner, smoking the marijuana, smoking the marijuana, smoking the marijuana, chop a clip banana. Kush with a little blend. Mezanmi, gade moun yo nan. Madanm. Mwen byen, ou menm kòman ou ye? Ou konnen, kisa w konnen tou? Ou konnen desanm sot pase nan mwa kalmi li ye. Ou konnen ki dwa. Kalmi e pou tout moun pitit. Bon, e jodi a la m vin la. Konn sa? Sèvis wi m ap pran la. Oh, pitit, m pa konnen. Nan pye m. Ok, dakò cheri. Konnen m renmen l. Paske se mwen ki toujou ban m. M pa ka lage w vre, baz mwen. Pitit. Gen lajan, pa gen lajan. Konnen pitit. M konnen w ap ban m sèvis. Oh, konnen mwen m pa ka pa ba w sèvis. Kèt mesye, sa fè lontan m pa rele manzè. Manzè ta rele m tou, m pa konn bagay li ta genyen. M rele l, m pa ka jwenn li, pase bò lakay li. Se m wè si m ap jwenn manzè. Mesye o. Maten e fèt li. Oh, ti menaj li. Oh, a manzè pa pran apèl la. Sa k pase l la? M al eseye sone l ankò, m pa konnen oh. Telefòn li sone. Oh! Se vre apèl la ale ankò wi. Oh mon Dieu. Hello. Sa k ap fèt la bèl manman? Konsa menm ou ban m vag, pa vre? Ou fè tout tan sa m pa janm tande w. Oh, mwen k lage w, m pase bò lakay ou m pa ka wè w, m rele w m pa ka jwenn ou, ou di mwen k lage w. Ey, tande, tande, ban m di w yon bagay. M tande yon bann bri bò kote w la, ki bò w ye la? Bon, nan moman sa m nan studio wi cheri. Studio cheri? Ou pran tout tan w pou mete l nan studio? Pa t kesyon tout tan m nan studio. Ou kwè avan ou te nan studio? M konnen w renmen sa. Ou bay tout tan w a studio ke ou bay tan w a mwen menm. Pa di m se konsa yon moun gen mennaj, pa vre? Pou lòt aktivite nan mwa sa a? Mè wi. Bon, elèv yo, tande non, ban m di w. Elèv yo ki nan fakilte an k ap òganize yon piknik. Oh! Piknik menm? E pa, tann mwen, tann mwen, tande, tande. Se pa vye bagay m tande yo di moun konn mouri ladan l yo, hein? Enhen. Ah, yon piknik y ap òganize. Alò, ou konnen m fè pati ansanm nan. M ap patisipe. E rezon k fè m t al, m al nan studio a, cheri. Ou te di m sa deja? Panse m te di w sa. M pa kwè menm manman w ap asepte w al nan yon bagay konsa. Manman m te mèt sou do. M prale, lè m vini y a ban m sa k te pase. An, manman w te mèt sou do w prale? Bon oke, e si m di w pa prale? E si w di m pa ale? Vin fè pòz, e di w m pa ale, w ap vin fè pòz diktatè w. Oh oh, an manzè akwoche telefòn nan mesye. M pral eseye sone manzè ankò. Oh, apa l tou etenn telefòn nan nèt. Manzè chadè pou mwen. Tenten mesye. Ou wè li rele m. M ap pale de afè piknik lan, epi l ap pale yon pakèt bagay, se si, o wi, se si l di m pa ale, bagay. Pale avè l cheri, pale avè l. Konn gason e konsa l ye. M bouke pale ansanm avèk li. Li renmen lè moun ap pale ansanm avèk li. Mwen, m santi m bouke. M santi m bouke nan sans sa a.